Gouvènman ayisyen wi, li lè pou nou panse yon lòt jan. Apre 21èm syèk, li lè pou lakay nou sispann se fatra ki ladann. Nou menm nou sèlman ranse, pale tenten. Ann ale mezanmi. Sa se pa yon maji men se yon reyalite. Jiskilè peyi m va konsa? Jiskilè n a sispann wè fatra priyorite nan lavi nou? Ann serye, ann al wè avè m. Nou wè a. Men pwoblèm. Men sa, pèp ayisyen. Li lè li tan pou n reflechi, pou n konnen ke Ayiti se yon peyi menm jan ak tout peyi. Li gen yon pèp k ap viv ladan l, yon pèp de refleksyon, yon pèp ki panse menm jan ak tout pèp. Yon pèp ki nou dwe l kouran, nou dwe l dlo, nou dwe l elektrisite. Mezanmi, fon panse pou mwen. Ann li rebat kat la, wè si yon zèl ta moute pou Ayiti. Ann serye mezanmi, sa son wout ki bati sou yon lanmè. Yon wout kote machin ap kouri sou yon dlo, moun gen kote. Kote yo fè pou moun mache, se la ki wout Ayiti. Yon wout 3 vwa ki bati sou yon dlo. Moun Lagonav mwen yo poukisa yo pa ka relye de Akayè a Lagonav? Pandan gouvènman mwen yo gen kòb ki pase nan men yo blanchi. M pap antre nan dosye moun pou yo mande m kot kòb Petro Caribe. Men li lè li tan pou n fon panse. Li lè li tan pou n sispann fè simagri, kraze palman. Li lè li tan pou n met tèt ansanm pou n fè yon bagay serye. Èske peyi sa yo pa gen koripsyon tou? Men pandan ke gen koripsyon an, yo travay. Yo konnen ke pèp yo a dwe. Yo dwe l kouran, yo dwe l yon vi meyè. Jiskilè pou Ayiti ta konsa? Ann serye mezanmi. Se pa yon djòlè, men se yon reyalite. Nou pa fè djòlè pou sa k pa pou nou. Men m ta renmen Ayiti konsa. Gad yon pon. Ann wè ansanm avèk mwen, gad yon pon. Ou mèt gade l, pran san w, analize l. Li lè li tan. Wout sa a, e pa pou machin pase non, men se pou moun mache a pye. Pandan ke pou moun machin pase a men. Sa a se pou machin pase. Men ni sa se pou machin pase, men ni nou ka gade yon wout 3 vwa. Ann serye. Panse ansanm avèk mwen. Reflechi ansanm avèk mwen. Pou yon ti tan fon kanpe tou. Gad peyi m nan k ap depafini. Ann ale, ann ale, ann ale. Sa son pon ki bati sou yon lanmè. Pa gen pwoblèm non, pa krent non. Machin pase jan n vle men ni. Pa bezwen pè. Si n tande bri a, e pa bri bal. Men se yon machin k ap pase sou yon pon. Ann ale, ann ale. Mezanmi, ann ale. Ann gade avèk mwen. Epi tann dat m ap mache a, sa se yon pon ki bati sou yon lanmè. Gouvènman m yo, panse pou mwen non, de Akayè, Lagonav. Ann ale mezanmi, m pap ka kenbe videyo a tèlman long. Bann engra. Men sa, se yon lanmè. Sa lòt pon lòt bò a, se kote machin pase, gwo trelè lou pase. Men sa e pou kote pou ti machin pase. Ann ale, gad avè m, gad avè m. E pa yon fim, e pa nan yon fim nou ye, se yon reyalite. Men ni. Sa se lanmè a. Si n a gad lòt bò a, n ap wè machin k ap pase. Panse pou mwen, mezanmi. Floranopolis cheri. M anvi wè lakay mwen konsa. M anvi wè m ke m gon peyi tankou tout peyi. Jovenel, m konnen sa pap blese w non paske tout pitit ou aletranje. Mwen menm tou m bezwen tounen lakay mwen. Panse pou mwen. Apre 21èm syèk, Ayiti gen pwoblèm kouran toujou. M pap ka filme tout pon an, men m di mèsi. Mèsi.